Eksperyans ki kite kè brize fè yon jou m deside di m p ap pran lanmou o serye. Fè rezistans, pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre lanmou. Legliz tou pou l ka aprann lapawòl. Se pa sèvis la. Ou konprann, fò mennen misye nan etid biblik, nan pou nèg la aprann lapawòl menn. Paske sèvis la se vre lè nèg la ale, se chante bagay, men lè nèg la al nan etid biblik la, l ap aprann lapawòl la pi byen. Ou konprann sa m di w la, gen de bagay tou, l ap kite yo, pezape l ap kite yo, paske ou konnen espri fè nwa toujou nan misye, misye apèn konvèti menn, se nou menm ki pou kenbe men misye, pou misye kapab kite vye bagay sa yo menn. Antouka, m pral pale ak misye menn, m pral ba misye kèk bon konsèy ankò papa, paske misye mal papa, misye vakabon menn. Pa kouri di l vakabon, paske pa gen youn ki bon, nou tout se efò n ap fè, sitou nèg la fèk mete men nan chari a, se nou menm ki pou kenbe men l pou nou avanse ansanm avè l. M pa kwè misye ap fè bon konvèti. Non, ou pa Bondye. Misye pou fanm y ale. Tande, ou pa ka jije. Li fèk konvèti, w ap toujou jwenn sa. Se nou menm ki pou ba l konsèy pou ki mennen l nan vrè direksyon an. Serye menn. M ta renmen ou ta kwaze ak misye. Monchè, m p ap rete non papa, ou konnen menn, m gen nan lajenès la m pral la patnè m. Bon men m ap rive nan lajenès la, m konseye w pale avè misye menn, paske menn, se nanm n ap chèche e n ap kontinye chache nanm. A chak nanm ou mennen bay Bondye, sonje ke peche w yo diminye devan Bondye. M pa rete non. M pa kay nan sèvis la, m pa kay nan lajenès la non. Kisa pou m fè? Non, kijan pou m fè? Ey, kisa pou m fè? Non, kijan pou m fè? Ey, kisa pou m fè? Non. Sonje m te malad, nanpwen pou m te mouri. Mwen pa t gen espwa ke mwen t ap gen lavi. Fanmi m dekouraje, yo tonbe ap kriye. Si m ap viv toujou tande, se gras ak Bondye. Si w wè m ap chante vre, se pa gras, se gras. Si w wè m ap chante. Bon. Se mamit la vire tablèt la tèt anba. Men m pa ka antre gade anyen sou li. Menm galeri m pa ka moute gade okenn foto. Bon. E poukisa l al mete kle sou tablèt la? Sa l ap jere sou li la? Antouka, Bondye, pitit sa kòmanse ban m pwoblèm wi. Tem sa l vini fò m konnen sa k koz li mete kle sou li. Tande, se gras ak Bondye. Si w wè m ap chante vre, se pa gras, se gras. Si w wè kè m kontan, se pa gras, se gras. Si w wè vi m chanje, frè mwen, se pa gras, se gras. Si w wè m ap chante, se pa gras, se gras. Yo di m pa pati, Jezi Kris ban m viza, li fè m eklere, li ban mwen relasyon. Kiyès sa? Pòt la ouvè wi, ou mèt antre. Ah. Oh, sè Giyàn. Kòman w ye la, frè pa m? Mwen trè byen, wi. Senti a pa bon. Oh, senti pa bon granm maten sa pitit gason an. Granmoun kòmanse rantre. Ah, w ap pran plezi sou mwen. E kòman aktivite a ye menm? Ah, m pa wè m la pitit mwen. Mwen pa nan sèvis ou, di m non sa k pase. Ah, m pa t la, m te fè yon sòti. E sa k koz m pa t ale nan semèn nan. E sa m ap di w, m di m wè w te konn al nan sèvis yo trib, mwen m pa wè w. Se rezon sa pitit mwen fè m pa ale. Aprè sa, kòman legliz la te ye? Bon, mwen legliz la anfòm wi. Aprè sa di m non, e gran demwazèl sa m wè a, di m non, pitit ou li ye? Wi pitit mwen wi. Ou wè m gen demwazèl? A ki laj ou te fè pitit sa? Ah, pitit gason, humm. Long istwa. 13 ans wi m fè l. Tèt chaje, a 13 ans fè pitit. Bon mwen te konn al legliz wi, mwen pa mwen pa al legliz ankò, m pa konn sa k pase. Ah, pou m byen di w frè pa m, pitit sa kounye a se yon pitit tèt chaje l vire nan men m pa konnen si se nan moman m te fè l la, m konnen. Lè w fè timoun nan peche dèfwa. Sa rann kont gon pakèt bagay ki vin atire de yo menm ankò koz peche manman pitit. Bon pitit bay yo m ka di w vire nan men m nèt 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 nèt. Pitit la chak dimanch pou l al legliz la, li di m li gen vant fè mal oubyen li gen tèt fè mal li pa vle al legliz la. Bon. Sa m te ka di w konsa, m te ka ba w se yon konkou priyè ou mande, yon kout priyè ou mande pou fè pou li, bon. Sa vle di ou konn jèn yo kounya la, bon, si yo pa jwenn bon priyè pou ede yo, bon, m kapab di w yo fè tenten. Ah. E ou menm pou ki. Pou m byen di w frè pa m, bon kounya lè w mande èd priyè genlè yo bliye w. Yo bliye w. Konprann? Bon, men pitit gason mwen, e sa m, e tablèt la la m gen nan men m la m ap gade pou m wè kèk foto m te gen sou li la m pa ka gade. Gade pou wè sa l gen pou mwen non. Ou menm ankò? Ah, men ou konnen m konsidere w tankou ti sè m. Pou kisa? Ti sè? Ok, m ka fè yon ti pase la? Kanpe non, mesye. W ap pale anpil nan tèt mwen jodi a ankò non. Men eseye tande m. Tande m byen. Toutan m kwaze w, m ap pale ansanm avèk ou, m toujou ap di w yon sèl bagay. Ou kite deyò a paske li pa piti non yon jèn fi tankou w m panse ke si w bay si w pèmèt Bondye lave w wap kèlke jan ou ye se deyò a pa gen anyen ladan l. Se vre? Wi. Wè mwen menm se bagay lajan m konnen m pa konnen anyen de Bondye wap pale m nan. Banm di w yon ti bagay. Lajan, tout sa ki sou tè a, tout se pou Bondye. M panse ke si w fè volonte Bondye, bagay yo ka vin pi fasil pou ou. Poukisa yon jèn fi tankou w, ou chwazi se vi sa, pandansetan si w te remèt Bondye lavi w, t ap pi bèl toujou. M kapab di, jan de vi sa lè w fin se detwi l ap detwi w. Li p ap mennen okenn kote. Mwen sa w di m nan pa enterese m. Ok mwen menm sa ki enterese m e mouchwa m e gode blan m. Balèn an m ki enterese m. Bondye w ap pale de la yo k ban m lajan. Bondye w la pa ban m lajan. Se kle tout bagay, tout bagay ki sou li gen kle paske demwazèl sa yo lè yo mete kle sou telefòn yo bagay ladan yo. An e kle li mete sou tout bagay la? E kle li mete sou yo. Humm antouka pitit gason mwen Jan wè m di w la, pitit sa nan moman la m pa konprann li menm. Bon m ta swete w konseye l ban bay pawòl la paske pawòl la ap ede l anpil e priye pou li tou. M fè sa wi. Priye pou li tou pou l kapab chanje bon. Bi priyè m kounye a se li wi pitit gason m. Bon w konnen satan se yon bagay ki frekan ki gen pisans. Kote li wè w fayi a se ladan li ap tou pran tou. Depi li wè w fèb la li tou plonje pran tou. Se sa. Depi w wè menm Jezi Satan li tante, e pa ou menm ki lèzòm. Antouka Bondye k ban mwen l, m ap tann lè a. M ap tann lè a pou l di yon mo pou mwen avè l paske m pa wè sa pou m fè ankò non pitit gason m. Lè m pale avè l, e pa paske li fè maledve sou mwen non, li toujou pran pòz li konprann. Men lè m pale avè l, li di m li pral legliz men pou otan. Li pale vre. E ènmi an ki fò. Ènmi an fò deyò a. Si w pa jwenn bon lapriyè pou ede w avè yo, bon, m kapab di w, li kapab pran pye sou ou menm. Bon, e pase m te pase wè w, mwen m pa wè w nan sèvis yo. M di fò m konnen sa w genyen. Ebyen mèsi wi frè m ou pa lage mwen. Mèsi m kontan sa anpil. Bon, m pral pase yon lòt kote ankò. Bèl jès wi pitit gason. Men pa gen pwoblèm, ret ak lapè Bondye. Dakò, salye fanmi yo pou mwen. Ebyen ok. Ok. Humm Adje li pa lage mwen non humm Nou tout la son fanmi nan Senyè a M kontan jès la humm Antouka kite m al lage kò m anndan m al priye Paske nan moman la e sèl Jezi ki ka di yon mo pou mwen humm. Ban m di w yon ti bagay. Èske w konnen souf sa w ap respire a? Èske w konnen kote l sòti? M tande yo di te gon Bondye ki te mouri pou nou, men m pa konnen non mwen. Ebyen, si w tande, poukisa w pa eseye nouvèl la? M poko prè pou sa ok. Gade m byen pou wè. Ou pa ou pa M konnen. W ap pale m de Bondye. Bondye kisa? Ban m di w yon ti bagay. Eskize m pou sa m pral di w la. Se jan de moun sa yo Bondye bezwen. M te pi mal pase w. M te pi mal pase w. M espere w konprann mwen. Ou wè si w fè sa, lavi w ap chanje. E si w fè sa, w ap regrèt ke ou te fè sa twò ta. Silteplè zanmi m, se tande m. Ou wè sa w ap di m la? Si w pa vle m deplase kite w la, silvouplè, ale tande. Paske m ka joure w la, paske w kòmanse ap fè lwa m yo vle moute nan tèt mwen la, vle danse nan tèt mwen la. Silvouplè. Ban m di w yon ti bagay. De lwa, de bagay sa w ap pale a. Paske dyab la li menm, li jwe sou bote w, li jwe sou bote fizik ou. Pou l fè kwè ke ou se yon bèl fanm. Ou p ap ka soufri paske kò w ka ba w manje. Men fò w konnen ke Bondye li menm, li gade de nanm ou. M espere w fè Bondye, ou remèt Bondye lavi w, paske deyò a pa gen anyen. Mèsi, mèsi, mèsi pou tout lapriyè sa a w ap vin di m nan la. Mwen m pale avè w deja, m di w bagay Bondye la pa enterese m. Ok. M p ap dekouraje. M p ap kite w la. M p ap dekouraje. Ou pa sou san, m gentan wè ke ou pa sou san. Tout kote m kwaze avè w, m ap toujou di w menm bagay la. Paske Bondye renmen w, Bondye ap tann ou, Bondye ap tann ou. Antoulèka, m pa p rete non. Bye bye. Ok. Sonje m te malad, nan pwen pou m te mouri. Mwen pa t gen espwa ke mwen t ap gen lavi. Fanmi m dekouraje, yo tonbe ap kriye. Bon, yon bèl moun tankou w, si w pa gen Jezi nan ou menm, m kapab di w, ou pa anyen paske si w pa gen Jezi nan ou menm, tankou se yon moun ki mete yon rad blan ki pou ki ka fikse men sou li. Tande? Ou pa konn sa? Bon, si pa moun ki pa gen Jezi nan lafwa. M wè w sanble ak yon moun ki pa gen paske sou konpòtman m wè w pa sanble ak yon moun ki gen Jezi. M ta renmen w fè lapè ak Kris. E vre? Wi. Mwen menm pran Jezi deja. Kilè w pran Jezi? Nan jou ki pase a. Sa k te priye pou ou? Ou menm pas. Mwen menm m te priye pou ou? Wi pas. Nan rèv ou wè sa osinon je klè? Nan rèv. M wè sa. Ou wè sa? M wè sanble ak yon moun ki priye nan rèv wi. Paske, wè, antouka m wè se yon moun ki pa gen Jezi nan menm. Ou merite lapriyè. Ou ban m lapriyè pas. Wi, si w vle kounya la m ka konvèti w, m ka priye pou ou. M fè Jezi ekri nan kaye a. M poko kwè. Ou poko kwè. Kisa w ap tann toujou? Bon, m poko gen frèch m pran Jezi. Ah, e frèch ki fè w pran Jezi. Wi. Pa gen rèd ki rezève pou Bondye, ou konnen? Pa gen rèd ki rezève pou Bondye. Bondye pa yon moun ki gen rad ki rezève pou li. Kenpòt rad ou pran, ou ka adore Bondye avè l, ou ka sèvi Bondye avè l, paske e pa rad la k pral sove w, se lafwa. Se vre? M konprann sa. Yon bèl moun tankou w, si pa egzanp ou ta gen Jezi nan ou menm, ou t ap pi bèl toujou. Ebyen m pa kwè. Poukisa se bèl m ye bèl? Hein? Poukisa se bèl? Non, fò w bèl, fò m di w bèl, paske yon bèl timoun tankou w, yon bèl jèn tankou w. Si pa egzanp ou gen Jezi nan ou menm, m kapab di w premye moun ka wè sou ou. Men pandan nan lari a, e vakabon k pral wè de ou menm, ou pa konn sa. Vakabon mèt pou wè yo wè. Antouka, ou merite lapriyè. Ba gen tan lapriyè. M ap priye Bondye pou Bondye chanje lavi w paske ou merite lapriyè wi. Amèn. Hein? Ou merite lapriyè. Amèn pas. Bon, fò m priye pou li paske m wè se yon moun ki pèdi deja. Si m pa fè sa, bon, m pral pèdi. Antouka, fò m ta jwenn. Yon eksperyans ki kite kè brize. Fè yon jou m deside di m p ap pran lanmou o serye. Fè rezistans pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre. Mèvèy Bondye a se bèl bagay. Men lavi devan, moun Levi, lavil Jerizalèm yo. Wi! Antre! O Jezi! O frè pa m. Bonswa, bonswa. Kòman w ye la? Kòman w ye menm? M pa wè m la frè mwen. Men ki mirak? Ah, bon w konnen, m ap fè yon ti mache. Piske m te gen anvi wè w jodi a, m di jodi a se yon jou pou m pase wè w, m vin wè w. Ou tou pase wè mwen? M kontan sa wi. Aprè sa di m nan e pitit ou? Li anfòm wi, gras a Dye, li pa pli mal. Ok, ok. E fanmi an, kòman yo ye? Bon, an nou di tout fanmi yo byen, gras a Dye. Tout moun byen. M kontan sa, sekou Letènèl. Sèlman depi yè m gen yon ti grip, m pa fin tèlman santi m alèz. Men apre sa, ya, an la. Ebyen fò w pran anpil prekosyon, frè pa m. Wi, wi. Fò w pran ti medikaman, ti te jis pou w reprann ou. Wi, an palan de sa, di m non sa w regle menm. Ah, ou konnen ak Jezi nou la, n ap swiv. Konnen jan bagay yo ye. Humm. Bon, jodi a m jis ke al legliz la, bon, jodi a m pa wè w nan legliz la non, ou konnen ke, ann di sa ke ou konnen m te di w sa, e koz de ou menm m plis enterese al legliz la, jodi a m al legliz la m pa wè w.